Premye moun nan se Peterson Benjamin, de la gauche vers la droite, nan kwen an bò invètè a, rive jiska mesye mayo blan an. Se 8 premye moun yo. Se Peterson Benjamin. Peterson Benjamin se yonn nan gang ki baze nan Vilaj de Dye, baz 5 segond. Se gen de moun ki di se nimewo 2, gen moun ki di se nimewo 3. Men antouka, men la, anba invètè a, ke laprès ap kapab wè li. Gen, aprè l, genyen Jacquemer Délice, genyen Inel François, genyen Rosenord Jean Louis, Saint Louis, padon. 4 mesye sa yo, yo jwenn arestasyon yo le 21 novanm 2020 sou wout 9 la. Enfraksyon ke yo repwoche mesye sa yo se anlèvman, séquestration contre rançon, vol de véhicule, association de malfaiteurs, vol à main armée et complicité de meurtre. E mesye sa yo tou yo enplike nan vòl de véhicule e ki se pwopriyete Leta ayisyen. Nou pral pale anpleman sou sa pou nou kapab genyen plis presizyon. Senkyèm moun ki vini aprè 4 premye mesye yo, se Salomon, alò se Salner Polydor. Èske Jessica Adrien la? Wi, Jessica Adrien, Sonel Saint-Norien, Schneider, Scheider Campbell, mesye ki a mayo blan, Scheider Campbell. Mesye sa yo, yo te entèpele yo le 2 novanm 2020 nan Dèlma 75, nan Fragnovil, pou anlèvman, sekestrasyon contre rançon, e yo te tou an posesyon dam ilegal. Paske nou konnen fenomèn kidnapin nan, se yon fenomèn tout laprès la konnen ki anplè l ap pran, e nou te pran tan pou nou te pale de sa, men jodi a m kwè ke n ap pran bon tan pou nou pale de sa, e majorite moun ki la yo, pifò, tout moun ki la yo, se moun ki enplike nan kesyon kidnapin, sa nou rele anlèvman, sekestrasyon swivi de ranson, nou ba l ti non yo rele kidnapin. 4 dènye moun yo, an patan de mesye, 3 dènye moun yo, E 3 dènye moun yo, se Fleurisme Evens, Evenson, Saint Just Miguelson, epi Denis Jonas. Fè yo vire pou nou, silvouplè. Fè yo vire pou nou. 3 mesye sa yo, yo genyen menm chèf dakizasyon yo. Se 2 mesye ki pa t te gen manda damne dèyè yo. Yo te gen pou yo al reponn kesyon lajistis. Depi sou arestasyon Anel Joseph, yo te gen manda pou yo t al reponn kesyon lajistis. Yo apateni a gang ke Anel Joseph t ap dirije nan Vilaj de Dye. Yo sove, yo rive Sendomeng. Koneksyon lapolis dominikèn avèk lapolis ayisyèn fè atravè Interpol, yo arete yo a Sendomeng e otorite ayisyano e dominikèn yo, yo remèt yo sou fwontyè ayisyano-dominikèn nan a 2 polisye ayisyen e mentnan y ap genyen pou y al reponn kesyon lajistis pa rapò a chèf dakizasyon ke yo gen sou do yo. Dakò, mèsi. Nou gen yon lòt gwoup n a pral prezante ankò. Nou mèt fè moun sa yo ale pou nou, silvouplè. Deplase avèk mikwo, silvouplè. Deplase a moun yo mwen, silvouplè. Kidnapin, men se te yon aranjman kote lapolis te deja arete Jolando Pavilus, ki se mennaj Berlinia Musial, e Berlinia Musial fè plizyè jou lakay zanmi Jolando Pavilus, ki se Fenelson Milfort. E yo te gentan rele paran demwazèl la, bay presyon, e paran demwazèl la te gentan depoze sou yon kont 15 mil goud. Nou ka konprann, yon fanmi ki pa gen mwayen, ou mande l 50 mil dola, e l gen pitit fi l nan men w, li degaje l pou l jwenn 15 mil goud, li depoze, nou konn istwa 15 mil goud sa yo deja, atravè de ka ki trete deja, pase nan peyi a deja, nou pa pral pale plis sou li. Men sa ki pi enpòtan, se kòman de bandi kapab rive pran pitit ou lakay ou, nan fwaye l, pou l monte tèt li, pou l ap bay manman l a papa l presyon pou bay de bandi kòb, fè de aranjman avèk bandi pou ba yo kòb sou pretèks ke yo kidnape l. Sa li trè enpòtan. Mwen p ap pase sou silans, menm si plizyè jounalis te rele m mande m sa, men m pa t pale de sa. Se yè swa, kote nan yon fouy, kote delege depatmantal Lwès la te la, e nan ang 2 ri Rigaud et Lambert, nan kad yon fouy de woutin, nan yon bis de transpò, 3 bandi, Pierre Norguès, Saint Juste Micky, Peterson Jules, nan yon bis ki fè transpò an komen, nèg yo te genyen 2 zam an posesyon yo, yon pistolè 9 milimèt, nimewo de seri TF X 44 867, e yon lòt revòlvè SR 38 38 slash 357, de nimewo de seri T 11 02 tire 131 00 431. Si n di tout sa nou sot di la yo nèt, kòm rezime, m te prepare rezime a la, m pa konnen, m swete ke yo vre chèche l, m pa konnen si l vini. DCPJ fè an tou, de dat nou pale la a kounye a, 53 entèvansyon. Pami 53 sa yo, gen 19 ki deja nan men otorite jidisyè yo. Genyen 5 zam ki sezi, si nou vle mete 2 sa yo sou li, l ap fè 7. Piske kanmenm, se pandan m ap rantre nan mikwo sa a, enfòmasyon sa a vin sou mwen ki fè m pa t gen tan. Pa mwens de 71 minisyon sezi, 13 veyikil konfiske, 827,804 kilogram mariwana sezi, pa mwens de 7 otaj libere. Mwen di nou mèsi. Mwen te byen kontan resevwa nou. E lapolis la, l ap kontinye travay. Èske lapolis la rezoud pwoblèm ki gen sou teren an la konnya? Non. Èske l rive rezoud li nan globalite l? Non. Èske l ap travay pou l rezoud li? Wi. Èske travay li kontinye bay rezilta? Wi. Nou arete, nou defere, nou konfiske, nou chèche eleman de prèv, jan kòd denstriksyon kriminèl la mande pou nou fè l, jan konstitisyon, lwa ak règleman peyi a mande pou nou fè l, n ap kontinye fè l, dotan plis ke nou sòm an peryòd de fen dane ki make pa dentans aktivite sosyo-ekonomik, nou trè konsyan de sa, n ap travay, men rezilta a nou sot gade l, se vre ke se pa li minim pa rapò a sa k genyen, men tout bagay mande on kòmansman, n ap pèsiste, n ap ranfòse kapasite nou pou nou travay, pou nou rive konble atant popilasyon an ki se pèmèt yo rive vake a aktivite yo dans les meilleures conditions de sécurité. Mwen te byen kontan rankontre nou. Bon, m swete ke nou pa gen kesyon. Men si nou genyen, si nou ta gen petèt yon. M fini? M ap fè yo vire, n ap pran aprè. N ap pran aprè, n ap gentan, n ap pran, n ap gentan pran. Ok, nou vire tounen, retounen. Tout moun retounen. Retounen, retounen paske.